M ap salye m avèk dyaspora m yo, avèk moun ki deyò peyi yo. M ap salye nou tout. M ap di nou sa, leta peyi m yo, ban m di nou kisa nou deside fè menm, leta peyi m yo. Nou pa janm fè yon ti voye je nou pou nou ap swiv Ayisyen k ap viv Sendomeng yo, kisa nou deside fè avè yo, di m non. Se nou menm ki fè tout, se nou menm k ap fè Luis Abinader kale bounda l konsa sou pouvwa sa wi. Se nou menm k ap fè, se nou menm k ap fè Luis Abinader kale bouda l konsa sou pouvwa sa. Pandan ke Luis Abinader fè tout bagay sa deja. N ap fè bagay Luis Abinader, jis lè y ap pase lòd nan peyi nou, men pase lòd nan peyi nou tou. Dja l ap di nou peyi nou, se peyi nou ki gen ensekirite, se peyi nou k ap fè sesi, se peyi nou k ap fè se lòt bò. Dja rann yo sèvis kòm se peyi nou k kraze peyi, ki nou kraze sekirite l ap met nan peyi l. Sa pou nou fè nou menm rann yo sèvis lan, se dja fèmen fwontyè yo, lè peyi nou gen, lè peyi nou pa gen sekirite ankò, y a ouvè fwontyè yo. Leta mande, leta peyi m nan mande, mande, mande fèmen fwontyè yo, fèmen fwontyè yo. Fèmen fwontyè yo, ranfòse fwontyè yo avèk ajan BSAP, avèk ajan polisye yo. Fèmen fwontyè yo paske majorite zam avèk bal tout se sou fwontyè yo pase. Fèmen mezi fwontyè ki gen ali Ayiti avèk Sendomeng. Dja, se kòm se li di se vle pale nou pou vin kraze peyi la, nou kraze peyi la, nou just fèmen fwontyè nou. N ap met lòd, lè peyi nou gen lòd ankò, nan bagay. Mezanmi, m ap di nou pawòl, nèg, kòm m pa konnen nan koulè 9 manm sa yo k ap dirije, 9 chen sa yo k ap dirije Ayiti yo, kòm m pa konn kiyès nan nou. Nou deja konnen nou pa gen fòs, nou pa kapab. Nou pa gen fòs pou nou dirije Ayiti, nou pa gen anyen nou fè la, nan ti tan n ap fè la pou nou fè bagay Ayiti. Non, kisa nou fè pou Ayiti la? Di m non, sa nou jere pou Ayiti la? Nou pa kapab. Si nou pa kapab, se just chita pale avèk gang yo, pale avè yo, denonse, pale avè yo. Dja pou mete yon lapè nan peyi a, e dyaspora yo vin lakay yo. Nèg ki deyò peyi yo vin lakay yo. Pandan ke nou ap menm, nou ap byen viv nan peyi nou. Deyò nan peyi n ap viv yo. Nou pa ka bagay, nou pa ka met lapè Ayiti, mete chita, chita pale planifye avèk gang yo. Dja sa yo bezwen ba yo pou ka gen lapè, pou ka gen lapè Ayiti. Ebyen si nou pa kapab tou remèt Guy Philippe peyi a. Pa mwen nou gen 9 moun sou pouvwa, pa gen 9 voryen nou ye. Plis 2 chèf polis yo, tout se vòlè, tout se voryen tou. Pa nou youn ap Ayiti lan anyen Ayiti. M tande nan vin sekirite la, se nan.